fanmi Ti Dezòd Production, Bondye beni nou. Mwen salye nou chak grenn moun ki deja abòne avèk chanèl la. Nou fè m plèzi. Se tou nòmal pou m salye nou. Men gen lòt grenn bagay ou poko fè. Ou gen zanmi, ou gen fanmi, pa vre? Pataje videyo yo avèk fanmi, avèk zanmi w, di yo pou yo abòne ak chanèl la tou. Epi pa bliye di yo pou yo peze bèl notifikasyon an. Poukisa? Paske lè m poste yon videyo, kou plip, notifikasyon ap moute sou telefòn yo, epi y ap tou jwenn videyo a tou, y ap gade l. Pa neglije fè sa. Bagay yo se men nan men n ap avanse. Ou wè mwen menm k ap kreye chanèl la jodi a, m mande w èd. Demen ou gen dwa gen ide fè youn tou. W ap mande m èd tou. An nou fè l men nan men pou n avanse. Nwa nou ye, Ayisyen nou ye, nou pa ka nan rasis. Youn ede lòt. Nenpòt moun, Ayisyen parèy mwen k ap viv sou fas tè sa, espesyalman moun ki gen fwaye, sa yo rele famiy. Depi w gentan kreye yon fanmiy, sa yo ap bon pou ou. Ou wè pandan w ap viv sou fas tè a, gen moun ki renmen w, gen moun ki pa renmen w. Tandiske gen anpil nan nou, a 100 pou 100 nou santi nou renmen tout moun. Tandiske nan pwòp moun nou renmen yo, gen k pa renmen nou. Pafwa ou pa konn wè gen moun k ap mande w kòman tout bagay ye. Anpil kesyon moun poze nou, fò nou gen bon sans pou nou konprann. Tout, sitou, pafwa moun nan pa gen fwaye non, men l ap mande w kouman fwaye w ap mache. Se atak li fè sou fwaye w ki koz li poze kesyon sa. Pou l wè èske atak li fè a, si sa ap mache. Dezyèmman, yon moun ki gen fwaye, ti bouch sa Bondye ba ou a, fò w kontwole l. Bouch sa Bondye ba ou a, si w pa kontwole l, gen kote w ap rive w ap pèdi ni sak ni krab. Paske pwòp ou menm ka detwi tèt ou. Pwòp ou menm, gen de chans w ap pèdi, anpil moun pèdi, se pwòp bouch yo, pwòp yo menm menm ki fè yo pèdi. Sitou n ap viv nan yon tan, nou wè kòman tan an ye, si tout moun k ap viv an fanmi oubyen fwaye, si yo te ka kolabore ansanm, fè yon sèl, li t ap pi bon. Paske anpil moun, anpil moun kite bouch yo koz yo ap soufri jounen jodi a. Pa egzanp, kòman m ka ap viv lakay mwen, nenpòt ki sa k pase lakay mwen, swa m rele yon zanmi, oubyen yon fanmi, yon moun, menm si moun nan p ap viv pre m, menm si moun nan pre m, depi l pa t anndan kay la bagay la pase, fò m rele l pou m esplike l sa k pase. Ou wè lè w fè sa? Lè w fè sa, ou kreye yon divizyon antre ou menm avèk moun bagay la pase a. Si se madanm ap mari, ou kreye yon divizyon antre nou de a. Ou gen dwa rele zanmi, fanmi, ou di yo sa k pase, tandis se mari a pa konnen. Mwen menm, bagay la gen dwa pase nou, m pa gen anyen avèk lòt moun. Lè m jwenn lòt moun, yo gade m an rega, yo kòmsi yo ta bat mwen san m pa konnen sa k pase. Akoz ou menm. Akoz jan nenpòt sa k pase ou esplike moun li, tout sa yo ka rive. Yon bagay rive, antre nou menm ou rele zanmi ou di. Poukisa ou rele zanmi ou di? Ou pa remake gen zanmi ou genyen, yo pa janm esplike w anyen lakay yo? E ou menm poukisa nenpòt sa k pase lakay ou, ou esplike yo? Gen zanmi ou genyen ki la pou ede w. Gen zanmi tou ki ka detwi w. Gen zanmi ou genyen, lè w di sa k pase lakay ou a, li ba w yon konsèy. Li di w depi yon bagay pase lakay ou, ou pa gen dwa esplike moun li. Se sa rele zanmi. Gen zanmi w esplike bagay la, li pa di w anyen. Pandan w esplike l bagay la, se swa l di w, poukisa w rete ap pran tout pwoblèm sa yo, poukisa w pa kite vye nèg sa, poukisa w pa kite vye fi sa, poukisa w asepte tout sa yo ap rive. Ou deja wè ki zanmi zanmi sa ye. On zanmi bay pase lakay ou, li pap janm di w pou dezannakò avèk moun ke w ap viv la. Paske depi w tande li di w poukisa w rete nan tout sa, nan sa, nan sa, nan sa, se paske l pa zanmi w. Li gon jan l ap viv, li gen pwoblèm pa l, li vle pou w nan menm sitiyasyon an. Moun nan gen dwa gen pwoblèm pa l. Epi lè w rakonte l pwoblèm pa w la, li ba w move konsèy pou w ka nan menm sitiyasyon l ye a. Anpil moun pa konprann sa. Bouch ou ka kondane w. Pwòp bouch ou. Bondye ba ou bouch ou. Si w asèpte l pou bay lwanj. Men anpil nan nou, n ap bay lwanj a bouch la tou, bouch la ap fè ravaj dan le mond antye. Se pa enpòtan. Lè yon bagay pase lakay ou, lè yon bagay pase nan fanmiy lan, lè yon bagay pase de ou menm a pitit ou, lè yon bagay pase de ou menm a mari ou, deyò pa bezwen konnen. Fanmiy ki pap viv nan kay la pa bezwen konnen. Li rete antre ou, rezoud li antre nou ki ap viv ansanm nan. Pandansetan, ou rele yon moun ou di l, moun nan rele yon lòt li di l. Sa pa rete la nan kay la kounye a. Ni pa rete nan kay kote ou pataje l la. Kounye a li rive pi lwen. Nan rive pi lwen, gen yon moun, yon zanmi ki pa renmen w, gen yon moun lwen ki pa renmen w, yon fanmi ki pa renmen w, lè yo tande sa, kounye a yo pral chèche yon bagay pou yo fè, y ap fè yon bagay kanmenm pou kraze tout bagay. Paske ou pa t kenbe bouch ou. Ou pa t kenbe bouch ou. Nou menm Ayisyen parèy mwen yo, pran sa pou leson. Pa kite bagay sa fè nou tonbe nan tou. Pa kite bagay sa fè nou pèdi chans nou. Pa kite lang nou gate yon siksè ki t ap vini sou wout nou. Depi pwoblèm ap pase antre ou menm ak yon moun, kenbe l pou kont ou. Kenbe l pou kont ou, pa bezwen di moun. Kwè m si w vle, sa ap rezoud antre ou menm, l ap rete la. Ban m di w, ou pa konn wè gen de moun w ap rakonte yon bagay? Ou rakonte moun nan bagay la, epi ou di moun nan piga l di moun sa. Lè w fè sa, kòman w santi w? Lè w di sa, kòman w santi w? Kòman w santi pou di yon moun yon bagay, ou di l piga l di moun sa, e bagay la apatyen a ou menm, ou di moun nan sa? Di m kijan w santi w nan ka sa, nan sitiyasyon sa, di m kijan w santi w. Bagay la apatyen a ou menm, ou gen kran pou rele yon lòt moun pou di l. E ou di moun nan w di sa, ou di l piga l di moun sa. E kòman w fè di moun nan sa? Poukisa w pa kenbe l pou kont ou? Ou wè mwen menm, nenpòt moun k ap esplike m yon bagay, li di m, pa di moun sa non, depi anvan l di l, m di kenbe l pou ou. M ap di w kenbe l pou ou, paske si ou di m li, m gen aksè pou m di yon lòt li. Why not? Why not? Ou di m li, m gen aksè pou m di yon lòt li. Paske l apatyen a ou menm, ou di m li. Li pa apatyen a mwen menm, m ka di moun m vle l. Men pwoblèm ki genyen nan anpil fwaye. Ti pwoblèm nan pase, Tout zanmi, tout fanmi gentan konnen. Menm si rekonsilyasyon ta fèt, menm si gen bagay ki amelyore, men deyò konnen sa k te pase a deja. Y ap toujou panse nou p ap viv alèz. Y ap toujou panse n ap viv nan hing hang. Y ap toujou panse se tankou se de towo k ap viv, paske deyò gentan konnen l. Men si l te rete antre nou, si l te rete antre nou, antre fanmiy lan, lè sa aranje, pyès moun pa t ap konnen. Yo t ap toujou konnen moun ap viv alèz. Aprann sa pou leson, jounen jodi a. Se yon konsèy li ye. Mwen menm k ap pale a, m te konn fè l, si m te konn fè l, e mwen konn fè l, mwen pa fè l ankò. Gen de nan sitiyasyon ou ye, m pa di w moun, men si w nan fwaye gen nan sitiyasyon w ye, moun w ap viv la gen manman oubyen gen papa, ou ka just ba yon limyè sou sa moun ap fè a. Ou just ba yon limyè, men w pa nan pale anpil hing hang, tedededede, patati patata. Sa yo, yo dwe respekte. Paske, sitiyasyon an, ou gen dwa te ka rezoud ou pou kont ou. Men fòk moun nan ka gen tande. Rezon ki fè ou ka di paran moun nan sa, se paske si yon bagay rive ki pa apwòch de ou menm, men apwòch de sa moun nan ap fè a, de vi l ap mennen an, ou wè ka gen pwoblèm ladan, ou oblije di yo sa. Lè yon bagay rive, pou ka klè. Sa vle di ou lave men ou. Men, ti bagay, ti bat bouch, ti bagay pwoblèm lakay la, anndan kay la, moun pa bezwen konnen. Depi nou mete, ou wè si nou mete kontwòl nan bouch nou, anpil nan nou Ayisyen, si nou mete kontwòl nan bouch nou, n ap viv alèz. N ap viv alèz. Paske anpil moun k ap viv, gen de bagay, gen de jan de vi y ap viv. Pa gen moun ki pa gen pwoblèm. Tout moun k ap viv sou fas tè sa a jwenn pwoblèm, gen difikilte. Men gen moun ki jere yo, jan yo jere yo a, se kòmsi yo pa gen kras pwoblèm. Jan yo jere yo, jere pwoblèm yo, se kòmsi yo pa gen kras pwoblèm. Ou kapab wè, anpil moun, tèlman yo gen pwoblèm, konsèy m ka bay anpil moun, lè ou gen pwoblèm, pito ou lage l bay Bondye, olye ou lage l bay lèzòm. Lè ou gen pwoblèm ou, ou lage y, voye y bay zanmi, ou di zanmi men sa k ap pase, ou gen plis pwoblèm. Zanmi an p ap ka rezoud anyen pou ou. L ap ba w konsèy pou lage sa, l ap ba w konsèy pou kraze sa, l ap ba w konsèy pou, l ap ba w konsèy pou, kòmsi, depi li p ap byen viv, li pa gen konsèy pou ou. Anpil moun tonbe pran nan bolo sa. Depi moun nan pa viv alèz, li renmen pou di pwoblèm ou. Li pa ta vle pou w ap viv alèz tou. Gen zanmi ou genyen, griyen dan tout jounen. Ou poko wè bon zanmi k ap touye bon zanmi? Ou poko wè jan bon zanmi, best friend ki rayi lòt yo touye lòt? Ou panse yon zanmi ap pase mizè nan lweyay, tanzantan l ap move, tanzantan l ap sot nan kay sa ale nan kay sa. Ou menm w ap viv, ou gen yon fwaye w ap viv, ou gen kay, Ou gen machin, ou gen tout bagay, tout sa k pase w nan kay la w di l, zanmi sa gen konsèy pou ou? L ap byen viv menm jan avè w? L ap ba w konsèy pou kraze sa. Kou w fin kraze sa, ou nan menm lo avè l. Ou pa konn wè gen zanmi, y ap ri avè w la devan w, dèyè w, y ap manje do w? Sa pa zanmi. Anpil nan moun ou rele zanmi w se edmi w yo ye. Gen anpil moun ou pran pou bon zanmi w, pito ou te rele yo bon enmi. Paske moun sa yo pa p vle wè byen pou ou. Anpil moun, anpil moun, sitou, sitou de nos jours, gade yon tan n ap viv, gade yon mond. Moun detwi lavi moun pou ti krikra. Tout moun ta sipoze fè respè yo. Tout moun ta sipoze fè respè yo pou yo viv alèz. Tout moun ta sipoze fè respè yo pou yo viv byen. Men anpil moun pa tande. Gen moun ki gen tèt la, li pa gen sèvèl ladan. Li vid. Gen yon moun ki te gen tèt la wi, ki te gen sèvèl la, ki te ka panse byen wi, men li fè move zanmi. Zanmi yo lave l, kounye a tèt la vin vid. Kounye a w ap viv menm jan avè yo. Anpil moun si yo te tande konsèy, lavi a t ap miyò pou yo. Lavi a t ap vin pi bèl pou yo. Anpil moun k ap viv, chak moun k ap viv gen yon desten. Men gen moun ki kite desten pa y la pou l follow, ki kite desten l lan pou l swiv, pèt la jwenn li pi devan, li pito ap eseye pou l pran ti kras nan desten on lòt. L ap eseye pou l pran ti kras nan pa yon lòt, men pa l la li pa bat pou l swiv li. Tande w ap tande moun avanse. Ou menm k ap viv fò w ka gen tande. Ou ka gen lespri men ou pa gen bon konprann. Ou gen dwa ap viv moun wè w ap viv, men w vid. Ou gen dwa viv, tout moun wè se yon moun k ap viv. Tout moun konprann se yon moun. Men kòmsi, kòmsi, ou pa, ou sa k rele reflechi ou pa genyen l. Ou sipoze gen bon konprann. Chak moun k ap viv sipoze konprann lavi a nan yon sans. M gen dwa wè lavi a bèl. Men ou gen dwa wè l lèd. Pandan m wè lavi a bèl la, ou menm ki wè l lèd la, eseye pou bat pou wè l bèl. Pandan se tan w wè lavi a lèd la, poukisa w rete w ap gade l pandan l lèd la, ou pa chèche yon jan pou wè l bèl tou? N ap viv nan sosyete. N ap viv nan sosyete. Anpil moun pa ta renmen wè byen pou lòt. Anpil moun pa renmen yon lòt avanse. Sitou nou menm parèy mwen Ayisyen. Nou youn pa renmen wè lòt avanse. W ap wè panyòl la ap viv, yo gen biznis menm kote. Tout ap vann. Tout ap regle zafè yo. W ap wè panyòl la gen biznis li, w ap wè anndan l plen panyòl k ap travay. Se pa Ayisyen. Men se kote nou soti a wi. E san, e san kochon an ki toujou nan panse nou wi. Jan n te pran endepandans lan wi. Si m genyen, si m genyen, m ta vle pou w genyen tou. Men, pandan m ta vle pou w genyen an tou, ou menm ou gen yon vye san nan tèt ou. Ou pa ta vle m genyen sa m genyen an. Kounye a m vin pè w. Mwen vin pè w, mwen, si m gen yon biznis m pè mete w ladan l, m ap konnen w ap kraze l. Anben e sa k mete Ayiti kote l ye a wi. Nou youn pa ka viv ak lòt. Jounen jodi a nou, nou menm imen k ap viv, fò n sispann pale. Fò n sispann pale. Relax. W ap jwenn anpil moun, yo bwè pou pwoblèm. Pwoblèm k ap trakase yo, yo chita y ap bwè. Kalkile w byen. Ou bwè, ou bwè, ou bwè 2 boutèy kleren di jodi a pou pwoblèm. Demen si te vle, men menm pwoblèm nan. Ou bwè wonm demen ankò pou pwoblèm nan, men pwoblèm nan. Kleren an pap ka retire pwoblèm nan. Men se ou k pou chache yon jan pou soti nan pwoblèm nan. Se ou menm ki pou chèche fason pou jwenn kòman pwoblèm nan ap trakase w la, pou wè kote wout rasin pwoblèm nan soti a, pou konbat li. Kleren an pap ka fè anyen pou ou. Kleren ap vin fè w tounen yon zo. Pwoblèm nan ap toujou la. Moun pa bwè pou pwoblèm. Ou bwè pou pwoblèm, w ap bwè chak jou. San solisyon. Men fò w chèche solisyon an. E sa k enpòtan wi. Ou menm ki gen yon fanmi k ap viv. Ou menm ki gen timoun k ap ba w pwoblèm. Chèche rasin pwoblèm timoun nan ap ba w la. Pou w jwenn solisyon an. Men e pa chita joure, rele anmwe tout jounen, men fò jan pwoblèm timoun nan ba ou a, li gen solisyon an wi. Fò chèche yon jan pou rezoud li. Men si w ap rele anmwe, pwoblèm nan ap toujou la. Ou menm ki gen fanmi lan, ou gen yon zanmi, ou wè, ki enpeche w viv, chèche rasin pwoblèm nan. Tcheke èske se pa twòp pawòl ou bay zanmi an de fanmiy lan ki koz pwoblèm nan ap rive. Pou yon solisyon ki senp. Ou te konn rakonte koze ou pa rakonte l ankò. Pou e solisyon ap rezoud. Men nou menm, anpil moun k ap viv jounen jodi a, sitou jenès, yon bann moun k ap viv, sa vle di lavi a kòmsi li devan dèyè pou yo. Sa k ta byen an, yo vire l fas. E kòmsi yo pran yon miwa, yo vire l, y ap gade figi yo nan do miwa. Epi, fas miwa a menm ap klere lemonn. Fas miwa a kote pou l gade figi l la, l ap gade nan do a epi fas la ap klere lemonn. Lemonn ap fè siksè, ou menm ou rete kote w ye a. Li pa bon, fò w chèche yon jan pou soti nan sa w ye a. Sitiyasyon k ap ba w pwoblèm nan, ba l vag. Se te yon zanmi ki enpeche w viv. Se te yon zanmi ki enpeche w viv avèk fanmi w. Ba l vag, epi tout bagay ap rezoud. Pa gen yon pwoblèm ki pa gen solisyon. Gen pwoblèm ki gen solisyon nan de chema ou jwenn solisyon an. Men genyen fò fè anpil wout pou jwenn li. Men pou kisa w ap kòmsi kòmsi se dezè w pè travèse. Dezè w pè travèse. Fò w kapab gen kran. Gen kran. Pou chèche solisyon pwoblèm nan. Ou pa gen dwa dekouraje, menm si wout la long, ou pa gen dwa dekouraje, chèche solisyon, w ap jwenn li. W ap jwenn li. Li lè li tan pou nou chita, pou nou fè panse nou travay, pou nou wè Si se pa pwòp tèt pa nou, pwòp nou menm menm k ap detwi lavi nou menm menm. Chèche konnen se pa t pwòp bouch nou k ap detwi fwaye nou. Chèche konnen si se pa t pwòp nou menm ki mete divizyon nan fanmiy lan. Chèche si se pa pwòp bouch nou menm a pawòl nou di ki koz nou nan difikilte pou nou viv. Paske gen de bagay yon moun di w, ou te ka ba l repons. Men, ou konnen lè w pa reponn, lè w pa bay moun repons, ou konn sa k pase? Sa ap ede w. Kalkile tèt, pran san w, kalkile lavi a. Lavi a, se yon mach eskalye li ye. Ou pa fouti rive anlè nan tèt echèl la, nan tèt mach eskalye anlè nèt, si w pa pran mach yo. Fò w pran mach yo. Ou pa soti anba w vole, anben lougawou ye. Yon avyon w ye? Se yon imen w ye. Pou rive anlè, fò w soti anba. Gen anpil moun ki anvi rive anlè san ke yo pa soti anba. W ap sot anlè a, w ap tonbe. Lavi a se yon mach eskalye yo ye. Ou pa ka rive anlè, fò w pran step by step. Pa pa pa. E depi w gen pasyans, w ap pran pa yo, w ap rive kanmenm. E lè w rive, se yon viktwa. Ou gen dwa bouke, men w ap rive kanmenm, w ap reyisi. Pren ba. Pa kite moun ki di w lavi w fini. Moun ki di w lavi w fini an, li konnen kòman pa l la te kòmanse, nan ki nivo l ye kounye a. Men ou menm, pandan moun nan di w lavi w fini an, li gen dwa fenk kòmanse. Men gon bagay pou fè, lè yon moun di w lavi w fini, kisa w fè? Ou se pou eseye pou fè moun sa wè lè li te di lavi w fini an, se apèn kòmanse li te kòmanse. Pa gen yon moun k ap viv lavi w fini. Non. W ap jwenn anpil difikilte. W ap jwenn anpil pwoblèm, anpil kalamite. Men lavi fini, non. Lè lavi w fini, se lè w kouche sou do. Lè w nan yon sèkèy, se lè sa lavi w fini. Pa kite moun ki di w p ap janm anyen. Se pa vre. Ou p ap janm anyen si w tonbe w mouri kounye a. Men pou yon bagay, fò w chèche yon bagay pou fè. Pou vin devni yon bagay, pou vin fè sa l di w la vin yon reyalite, fò w leve pye w. Leve pye w. Tout sa ou konnen ki kapab ede w, eseye l. Konsèy mwen pou nou menm. Konsèy mwen pou nou menm. Eseye, please. Eseye mete yon fren nan bouch nou. Gen de bagay, zanmi pa bezwen konnen. Gen de bagay, fanmi pa bezwen konnen. Just relax. Relax. Lage bay Bondye. Lè pwoblèm yo vini, pa fè menm jan ak lòt moun yo ki pran tafya y ap bwè. Pwoblèm, lè y ap bwè tafya, jodi a pwoblèm, tafya, demen pwoblèm, tafya, apre demen pwoblèm, tafya. Non. Ou menm gen yon tafya ou ka bwè. Lè pwoblèm nan vini, rale lapawòl. Pran labib. Lapriyè. Menm si pwoblèm nan vin demen si Dye vle, lapriyè. Ou konn sa k ap rive? Yon lè Bondye ap di sètase. Epi ou p ap janm, ou p ap janm pèdi fòs, ou p ap janm vin mèg, ou p ap gen kras pwoblèm. W ap toujou rete nan dimansyon ke ou ye a, epi pou jiskaske pwoblèm nan rezoud. Men moun k ap bwè a, li bwè jodi pwoblèm, li bwè demen pwoblèm, moun sa ap vin mèg, pwoblèm nan ap toujou la. Sèl konsèy m ap ban nou, mete yon fren nan bouch nou. Zanmi pa bezwen konnen sa k ap pase lakay ou. Anpil fanmi pa bezwen konnen sa k ap pase lakay ou. Gen fanmi ki pa ta vle ou nan nivo tou. Se pa sèl zanmi ki pa ta vle ou rive la. Gen fanmi ki pa ta vle ou soti la pou rive la. Gen fanmi k ap chèche detwi ou. Men lè ou pale, ou pale twòp. Ou pale twòp. Mete yon fren. Mete yon fren. Paske moun ou rakonte bagay la, gen anpil bagay ou rakonte yon moun, yon bon zanmi, poutan se vann ou vann tèt ou, anben ou kraze pwòp ou menm. Gen bagay moun pa bezwen konnen. Ou gen dwa gen yon zanmi ou bay blag nan telefòn. Ou gen zanmi pou bay blag, Pou pale ti pawòl, lòt ti pawòl, bagay, ti konsèy. Sèl sa yo, len ka bay lòt konsèy. Men sa k ap pase lakay ou a, fò w mete yon fren. Moun pa bezwen konnen l. W ap vann tèt ou. W ap detwi tèt ou. Menm moun sa w ap rakonte pawòl la, l ap chache detwi w, epi li menm pou tèt pa l, l ap chache avanse. L ap avanse. Konsèy mwen pou nou, m ap kite nou la. Nenpòt moun k ap rakonte nou yon bagay, li di nou pa di moun sa, di l kenbe l pou li. Gen de moun ki konnen pawòl yon moun, epi yo vin di w sa tou. Yo di pa di lòt moun sa. Ou ipokrit. Lè w konnen bagay la de moun nan, pito se moun nan w al pale ak moun nan, ou ede l, ou di men sa w tande. Men, olye w al di yon lòt moun nan, w ap fè l avanse, l ap mache, l ap mache. Si bagay la se pou ou li ye tou, pwoblèm nan se pou ou, ou di yon moun sa, ou di moun nan vann li pou ou. Ou pa, ou menm ou konnen nan tèt ou, ou konnen pou di moun nan piga l di moun sa, men ou pa gen nan tèt ou, kran ou, kòmsi kran ou kraze. Kran ou kraze. Kòmsi ou pa ka panse pou tèt pa w la, pou di, afè m apatyen a mwen menm, m p ap di moun sa. Men, l apatyen a ou menm, ou di m li. Pandan ou di m li an, ou di m pa di moun sa. Li pa pou mwen, m ka di moun m vle. Ou di, li pou ou di m li. Li pa pou mwen, m ka di moun m vle l. Bagay la pou ou rele mwen sèl ou di l. M gen dwa rele 5, rele 5, 10 moun di l. Li pa pou mwen, afè w li ye. Ou di m li, m di. Men si w te mete yon fren nan bouch ou, si w te kontwole pwoblèm ou an, kenbe l pou kont ou, lòt kote pa t ap konnen. Se konsèy mwen pou. Bon! Aprè konsèy la, please, share mesaj sa. Konsèy sa m voye ban nou an, n ap koute a, fè yon lòt tande l tou. Nou gen dwa tande l, yon lòt poko janm tande l. Fè yon lòt tande l. Share li, epi di yo pou yo abòne ak chanèl la, paske gen pi bon bagay k ap vini toujou. Chak fwa m poste youn, depi nou abòne, depi m poste yon bagay, n ap jwenn li. Asoun mwen poste l, epi w ap tande notifikasyon an fè bling! Epi nou mèt tou klike sou li, konnen m rive sou nou. Abòne ak chanèl la. Di yon lòt moun sa tou. Di yon lòt fanmi w pou l abòne.